Pase kanpe la m pral fè bagay la pou ou. Sa vle di kamera sou mwen la? Ou wè kamera sou ou menm, sa w ap di konsa? Sa vle di moun wè m la? Wi moun yo ap wè w monchè. Yo wè m la? Ban m al gade si. Non monchè, w pa p wè sa, w ap ka wè w menm. Ah ok. Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill, si w bliye non m rele m MK. So jodi a m ap envite pou n al abòne avèk chanèl Ti Pinyòl Mayas lan. N ap jwenn yon pakèt bèl videyo sou li. Envite fanm ou, zanmi w abòne avèk chanèl lan epi w ap jwenn bagay. Oh, Pow! Monchè Ti Pinyòl, m p ap ba w manti menn, lè w te fè yon bagay sa te ban m pwoblèm anpil wi menn. Ah kounya m bon nèt, m bon nèt. M sot pran yon santi katren la, kòmsi m wè moral la, li fin bon nèt menm. Ah m bon nèt, nèt. Men bon m poze w kèk ti kesyon m wè si w fin bon nèt vre. Ya. Ou si w ap ka reponn yo? Oh alèz monchè. Ok. Kiyès ki dekouvri Ayiti? Kristòf Kolon monchè. Ah bravo menn, bravo menn. M wè tèt la kòmanse bon vre. Ban m poze w yon lòt. Ou ka ban m non kapital peyi Dayiti an? Pòtoprens monchè. Bon! Bravo! On lòt pou mwen si w bon nèt kounya wi. Kòman yo rele prezidan peyi Dayiti? Jovenel Moïse monchè. Monchè la ou bon nèt. Se sètifye ou bon nèt. Ya. Men baz, kote w aprann tout bagay sa yo? La. La nan mouda m m aprann yo. Rete!